Sa s on mesaj a nasyon an. 17 oktòb k ap vini la, politisyen san kè, san pidè, san konsyans, pare pou piye, vòlè, mete dife nan byen ke yon pakèt onèt sitwayen travay di pou reyalize, nan yon fo lojik pou yo chache kòb Petro Caribe. Pèp la konnen deja ke moun sa yo te fè anpil tan ap dirije peyi a, e si peyi a nan nivo l ye la, se fot movèz jesyon 25 dènye ane yo. Eksperyans kraze brize nou fè deja yo pwouve n ke nou toujou fè plis bak, sitou lè se politisyen san manman ak kèk nèg nan sektè ekonomik la ki malveyan k ap manipile nou, enjekte lajan pou fè nou boule lajan. Se sa k rann peyi a toujou rete menm jan. Konstitisyon an bay tout moun dwa pou manifeste, men konstitisyon an pa bay pèsonn dwa pou teworize. Pi gwo kesyon n gen pou n poze, poukisa Dimitri Vorbe ak tout akolit li yo ap finanse Don Kato, Nenel Cassy, René Monplaisir, Rony Timothée, Schiller Louidor, Mèt André Michel, elatriye pou fè vyolans sou popilasyon an 17 oktòb? Nou serye? Antouka, popilasyon an ap pran nòt.